Pa dwe dèyè sa yo te kache menm. Wè yo kouri kounya. Wè yo kouri. Li pa bon? Li pa bon? Wi, mwen konnen sa ka chanje. Epi wè, si e pa tou menm, e konsa li ye. E konsa. Kanpe non, kanpe non, kanpe non. Tèt frèt, tèt frèt. M salye tout moun Kenskòf k ap tande nou ann Ayiti kou aletranje. Malgre anpil amètim, malgre anpil tristès nan kè nou, malgre anpil chagren nan kè nou, le devoir nous appelle, le devoir nous interpelle pou pèmèt ke yon lòt fwa ankò nou devan mikwo laprès pou nou pale de yon sitiyasyon ki vrèman, vrèman akablant, kote nou konnen sa fè 19 mwa depi bandi fè iripsyon anndan komin nan, e yo boule anpil kay, yo boule anpil machin peyizan yo, yo rache jaden peyizan yo, yo kraze kay peyizan yo, yo tiye anpil moun, e n konnen ki kantite moun tou yo te sekestre. E sa fè 19 mwa anpil moun deplase, sa genyen pli de 30 a 35 mil moun ki deplase kite lakay yo, k ap viv yon sitiyasyon vrèman difisil. Gen ladan yo ki nan de kan debèjeman, se sont des déplacés internes, men genyen tou ki ale nan lòt espas, ki ale nan de familles d'accueil, genyen tou k al kay zanmi. Sitiyasyon an vrèman difisil pou yo. Dans la nuit du 4 au 5 juillet 2026, bandi ki fè pati de kowalisyon Viv Ansanm yo, yo atake yon ènyèm fwa sit Teleco a. Pli presizeman nan yon zòn ki rele Mòn Tranchan, yo fè tranche nan wout la, yo siye pye bwa lage nan wout la pou te anpeche ranfò rive jwenn mesye fòs lame Dayiti yo ki okipe sit la. Nou salye bravou, nou salye rezilyans, nou salye savwa fè mesye sòlda sa yo ki te reziste de konsè avèk sosyete sivil la ki se lè brigadye ki la, ki travay ansanm avèk lapolis, ki akonpanye yo nan kad batay k ap fèt kont gang nan Kenskòf la, ansanm avèk dè inite nan lapolis la ki te rive yo konbat avèk mesye sa yo aprè 2 vyolan echanj de tir, pa genyen pèt an vi imèn di kote de lapolis ni di kote dè fòs zame Dayiti. Sof ke genyen 2 nan popilasyon sivil la ki te arive blese, nou te transpòte yo lopital pou yo te pran swen ka yo merite. Jou sa a te genyen plizyè bandi ki te bwè dlo kwochi. Men nou konnen pwoblèm ki genyen o nivo de enstitisyon polisyè la nan kad operasyon yo. Anpil fwa operasyon yo fèt men pa gen konsolidasyon lespas ki fèt. Malgre yo te repouse mesye bandi yo, men sa pa anpeche mesye bandi yo yo retounen kote yo rive yo atake zòn Woben. Zòn Woben an se yon lokalite ki fè pati de seksyon kominal Gran Fon. Mesye yo fè yon masak, yo tiye anpil moun, e moun sa yo gen ladan yo gen nan mò yo yo itilize mete sou barikad yo fè pou anpeche lapolis rive. E mesye sa yo fè de tranche, yo koupe pye bwa lage nan lari, yo okipe anpil espas Woben, gen de kay yo sekestre moun ki gen timoun, ki gen anpil moun ladan yo ki poko ka soti jiskaprezan. Yo boule anpil machin yo jwenn sou pasaj yo, yo boule anpil kay yo jwenn sou pasaj yo, an patikilye tout espas yo idantifye ki se pwopriyete oubyen kay mesye brigadye ki konn ap goumen ansanm avèk lapolis, avèk lame, ankouraje yo nan batay k ap fèt la, yo boule kay yo tout nèt nan espas la. Nou panse li enpòtan pou nou kapab ankouraje wo kòmandman lapolis la pou pran dosye Kenskòf la an konsiderasyon, paske sa fè 19 mwa. E nou ankouraje yo tou pou yo, olye rete a la defansiv toutan se bandi k ap atake yo, pou ke yo mennen dè zofansiv pou atake mesye yo nan fyèf yo, sitou o nivo dè seksyon kominal lè pli rekile, pou rive demantle yo e fè konsolidasyon pou pèmèt ke moun yo kapab jwenn mwayen pou tounen lakay yo. Sitiyasyon an li vrèman difisil paske gen anpil moun ki deplase. De 27 janvye a dat, te gen pli de 30 a 35 mil moun ki deplase. Kounye a kantite a ap ogmante pa rapò a kantite moun ki kouri kite Dèsavann, kantite moun ki kouri kite Zoranje, kantite moun ki kouri kite zòn Woben pou al refijye yo dan dot espas pou pèmèt yo kapab sove lavi yo. Aktyèlman m ap pale avè w la, gen manman ki poko wè pitit, gen manman ki poko wè mari yo, gen mari ki poko wè ni pitit, gen pitit ki poko wè ni manman ni papa. Talè a la, nan kad entèvansyon ke n ap fè, nou sot repere 5 timoun d'une même famille ki soti nan zòn Dèsavann, kote ke y ap asiste kòman manman yo pran katouch, kòman papa yo pran katouch, yo menm ya rive sove de justesse. Nou menm kòm otorite lokal, se devwa nou pou pèmèt ke nou akonpanye timoun sa yo, pou pèmèt ke nou rann lavi yo pa gaspiye. Vle di ke sitiyasyon an li difisil, men nou pap lage batay la. E nou te toujou di l, n ap toujou kontinye di l, nou pa nan konivans ak gang nan Kenskòf, nou pa nan koabitasyon avèk yo. N ap kontinye batay jouk sa kaba paske viktwa se pou moun k ap lite. E nou gen tout yon seri de mezi ke nou te pran tou antank otorite lokal pou akonpanye lapolis. Mezi deklare pou rann yo steril, pou pèmèt ke moto pa monte, pou pèmèt ke machann pa fè trafik monte al achte legim nan men moun bandi voye vann legim, pou pèmèt ke lè yo fin vann tou anpil fwa pou yo achte manje pou al pote pou bandi yo, pou anpeche tou yo pote minisyon pou bandi yo anndan sak diri yo. Nou te pran yon seri de mezi. N ap mande otorite lapolis yo avèk otorite jidisyè yo pou akonpanye nou pou fè mezi sa respekte. Lòt mezi ke nou te pran tou, nou te pran mezi pou anpeche toutè gang yo, konplis gang yo, ki jwenn anpil fwa de konplis ki mete zanno nan zòrèy bèt pou yo, ki jwenn de konplis tou ki ba yo kanè, ki jwenn de konplis tou ki ba yo de lese pase pou pèmèt ke yo al vann bèf pou pote lajan bay gang, al vann bèf pou pote lajan bay bandi. E m panse ke fòk sa chanje, fòk sa sispann, paske nou menm nou di se zewo tolerans pou ni gang, zewo tolerans pou tout toutè gang, e zewo tolerans tou pou moun k ap alimante gang yo. E m panse ke n ap kontinye batay sa a jiskaske nou gen le desi sou bandi yo, pou popilasyon an jwenn akonpayman pou l tounen lakay li. M ap pwofite remèsye ministè enteryè ak kolektivite teritoryal ki toujou la pou nou. M ap pwofite tou remèsye le delege depatmantal ki rele nou, ki akonpanye nou. N ap remèsye tou DG FAES la tou ke nou pale avèk li, li pale avèk nou tou. Anfendkont, n ap remèsye tout moun, tout moun nan sosyete sivil la ki akonpanye nou. E m panse ke n ap kontinye batay pou nou wè kòman nou kapab ede popilasyon an ki nan moman difisil e kijan tou nou ka ankouraje lapolis, tant o nivo kominal o nivo de wo kòmandman pou operasyon nan Kenskòf yo relanse, e sèt fwa si fò l relanse nan tout espas kote bandi yo ye a, pou pèmèt ke nou mete yo deyò pou popilasyon an kapab retounen lakay li. Bon, nòmalman, ou konnen pa rapò avèk sitiyasyon jewografik espas yo, te gen pye bwa yo te koupe mete nan wout la, te genyen tou tranche ke yo te fè sou wout la. E il faudrait ke nou te jwenn anjen lou pou akonpanye des unités nan lapolis la, akonpanye mesye brigadye yo pou rive sur les lieux. E malgre yo fè pye sòl depi yè tout jodi a tou, e pat ko gen materyèl pou pèmèt yo fè debouche wout yo, pou pèmèt ke yo retire pye bwa yo. Sa te pèmèt ke malgre yo te fè entèvansyon men yo pa t fè konsolidasyon. M panse ke n ap travay sou sa de konsè ak lapolis pou pèmèt ke mwayen adekwa yo jwenn yo pou arive debleye wout la, pou rive penetre Woben, mennen operasyon Woben, fè konsolidasyon lespas pou moun yo kapab tounen lakay yo. E sesi m panse fò l fèt pou Nouvèl Tourèn, fò l fèt pou Granfon, fò l fèt pou Sousay, fò l fèt pou Katriyèm Bèl Fontèn, fò l fèt pou Bonga pou pèmèt ke tout espas kominal la libere anba men mesye bandi sa yo. Alò, bilan, sa ki te pase antre 4 e 5 jiyè a, kòm bilan gen plizyè bandi nou di ki ta rive bwè dlo bouch yo, e gen 2 moun nan popilasyon sivil la ki te blese, ke nou transpòte lopital. E pat gen pèt an vi imèn tan di kote de lapolis ke di kote de FADH. Men pou sa ki pase yè Robert, an tèm de bilan nou poko fè yon dekont pa rapò avèk pwoblèm ki gen ke nou poko ka rive sur les lieux. E m panse ke nan yon ti tan ki pa twò lwen, n ap genyen yon bilan egzostif pou pèmèt ke nou di ki kantite moun ki mouri, ki kantite kay ki boule, ki kantite bèt peyizan yo tou yo vòlè, ki kantite moun tou ki disparèt ke yo pa wè, ki kantite moun petèt yo kidnape, ki kantite machin tou ki boule. M panse ke n ap gen pou n fè sa, pou n di sa. Men, sa m ka di nou, gen anpil moun ki pèdi lavi yo. Anpil moun ki pèdi lavi yo e anpil machin boule. E m panse ke sitiyasyon li vrèman ekeran, e sitiyasyon vrèman boulvèse lespri nou. Men kòm nou se yon konbatan, n ap batay depi 27 janvye, e nou pa ka lage kò nou. Nou swete fanmi moun sa yo kouraj, byen ke kouraj la pa sifi, byen ke kouraj la pa kapab seche dlo nan zye yo, byen ke kouraj la pa kapab rekonfòte yo, men kanmenm nou di moun yo nou bò kote yo, e n ap ankouraje yo, e n ap akonpanye yo. E pou ede lapolis tou, nou pran tout yon seri de mezi e pou pèmèt ke nou akonpanye yo, se ke nou pran yon kouvrefe pou pèmèt ke lapolis gen tan chak jou antre 9 è di swa e 6 è di maten pou lapolis kapab gen kontwòl tout sa k ap fèt anndan teritwa kominal la pou nou kapab pa pran gòl a men. N ap kontinye batay la jous sa papa.